Mesdames et messieurs, bonsoir. M salye nou. Videyo sa se yon short video pou eksplike yon kesyon ke yon abone te poze m sou kesyon timestamp ke mwen genyen nan videyo m yo, epi li di yo vrèman cool, yo vrèman enteresan, epi l mande m kòman yo ka fè sa. Alò, pou m kòmanse, m ap eksplike nou kisa k timestamp lan. Se jis yon fonksyon ke YouTube mete disponib pou moun k ap òganize videyo ki long. Ou konn wè kòmsi moun nan poste yon videyo, li 1 èdtan, oubyen l 40 minit, li 30 minit. E ou vrèman, moun yo vrèman pa pasyan de nos jours. Donk moun nan, nan 30 minit li pale a, ou gen dwa jwenn se 3 a 4 minit oubyen yon pati nan videyo a ki enterese w. De ce fait, kounya la, YouTube mete a dispozisyon de timestamp lan, kote moun nan li ka mete sijè l trete ladan yo pwen pa pwen, oubyen pati nan videyo a l trete pwen pa pwen. Il suffit que li ekri timestamp lan, eskize m, nan deskripsyon an, konsa jan w ap gade nan foto a la. Donk, il suffit que ou pran, pa egzanp, si se 2 minit 41 segonn, ou ekri 02, 2 pwen, 41. Donk, moun nan, depi l klike sou li, li prale nan yon pati nan videyo a, men l ap kòmanse apati de 2 minit 41 segonn. E timestamp yo, ou pa ekri yo sèlman nan deskripsyon, ou ka ekri yo tou nan kòmantè. Si toutfwa ou gade yon videyo ki long, epi gon pati ou ta vle yon zanmi w wè oubyen pou moun yo konnen ki kote yo trete pati sa ke moun yo gen dwa gen difikilte ladan lan oubyen yo bezwen konprann yo, whatever, sa w vle trete nan videyo a, ou ka ekri l an kòmantè, menm jan tou l ap parèt, l ap disponib pou tout moun ki vin anba videyo a, pou yo ka wè timestamp lan. M espere nou konprann ase byen, e pou ekri l li osi senp, mwen ban nou fòmil lan deja, epi si nou bezwen plis detay sou kòman l fonksyone, gade nan anlè a la, nan tab la, w ap jwenn yon videyo ke m poste nan tab la, w ap klike ladan l, w ap jwenn yon videyo ki genyen timestamp ladan l e w ap konprann byen kòman li fonksyone. Donk, m panse se tou, m pa gen anpil bagay m te pote pou nou. Pa bliye pou n di tout lòt moun yo abone a chanèl la epi klike sou ti klòch la pou nou ka toujou resevwa notifikasyon lè m poste nouvo videyo yo. M ale, a la pwochèn, pòte nou byen, babay, tchaw!